e ki pase a wi, nou konnen ou t ap la, nou fè yon ti pase wè w. Ok, sa fè m plezi ke n pase wè m. Men, ki objektif pase wè a? Bon, ou konnen nou menm Asia, nou la, se pou n kapab fouye zo nan kalalou, pou n konn kòman aktris yo ap viv, kòman tout moun ki nan domèn sinema ayisyen an ap viv, e ke nou konnen gen anpil fanatik ki bezwen konnen nou, kote nou ye, sa n ap fè, ki pèspektiv nou, èske nou ba sa vag. Nou menm ekip Asia, se wòl nou sa, se foure zo nan kalalou pou n kapab konnen. Bon, ou pa t panse si nou t ap konnen jis kote w ye la, pou n te vin nan dèyè w. Ok, e trè byen. E Natalia, kòm etan yon aktris ki fè anpil siksè, èske nou ka. M byen anvi kontinye reponn wi a kesyon an, men preferab ke m. Wè e bon Natalia, èske e an reyalite, sa son kesyon franch wi, e èske an reyalite a chak casting ou toujou satisfè a pèsonaj ke ou toujou enkane yo? Wi. Si m pa anvi jwe yon pèsonaj, m p ap jwe l. E dikou m ap di w rapidman ke m p ap jwe l. E lè m pa anvi jwe l, m monte to a, m fè dè rale, dè plizyè rankont, ou konprann. E sa pa vle di ke m pa ka jwe tout wòl non, men m ka jwe tout wòl, men sof ke m pa limite tèt mwen non. Men pou m jwe seri de wòl, gen seri de kondisyon pou reyini. Tankou pa egzanp, si w ap jwe yon wòl ki gen sèks ladan l. Se pa paske w pral rantre nan sèks avèk moun nan, men si gen de kontak, gen de bagay ki pral fè, kòmsi fò genyen dè egzamen ki pou fèt. Vwala, se sa. Dè egzamen, bak 1, bak 2, wè. Non, dè egzamen biyo, konprann? Nan laboratwa, si gen kèk bagay, sa vle di gen de bagay ki pou fèt, jis pou ka gen seri de, bon, ki se nòmal. Egzamen ki sa? Fò ke kòmsi, pa egzanp, si ou estime ke aktè ou pral jwe avè l la ka gen yon alèn ki pa twò nòmal, ou egzije ke moun nan gen de swivi ke l fè, paske a note ke lè ou anbrase avèk yon moun, pa egzanp, si ou anbrase avèk yon moun 9 fwa, 9 fwa wi, nan yon jounen, sa vle di gon kantite de bakteri ke ou gentan anmagazine e rapidman ki fè ke bouch a bouch sa gentan gen echanj bakteri la ka tou lè 2 moun yo. Dikou, si nou tou lè 2 pa safe, ou konprann, gen echanj bakteri ka fèt ki ka pwodui lòt bagay nan kò moun yo e nan kò aktè yo tou. Dikou, e sa k fè ke nou ti jan pridan, gen seri de bagay ki pa twò vrèman pou m fè yo gen de kondisyon pou reyini. Ok, trè byen. Men, kèk kote m konn ap pase, m konn tande moun yo konn ap di ke se montaj. Èske si se montaj, poukisa bezwen gen tout bagay sa yo? Men non, beze pa montaj nan fim. Sa vle di yo pa montaj, kisa yo ye? Se bagay ki fèt tout bon, non? Sa pral depan, gen beze 90 degre. Ah, poko, non, si w ap pale de yo, fò w di m si w gen yo nan yon fim ke w te fè, paske fò n ta va eksplike, paske n ap fè yon emisyon odyovizyèl, fò ke nou ta va eksplike. Ou di gen beze 90 degre. Wi, gen beze, non, gen beze 100. Sa vle di 100, se dènye limit lan, ou konprann? Sa vle di kòmsi lè 100, sa vle di gen kontak, lang echanje, eksetera, tou sa. Men. Ou di lang? Anfèt, nou pran lang nan, lang nan, nan, nan. Èske show a pa t ap pi bon si yonn nan nou mesye te vini pou Calix eseye fè 80 degre, 100 degre? Ah non, fò n ta fè egzamen, pa sa. Wi, sa vle di, an gwo, se sa. Sa vle di, e pa paske m ka jwe tout wòl, men pou m jwe tout wòl, gen de kondisyon pou reyini, konprann? Sa vle di, dikou, w ap viv nan yon sosyete, e pa egzanp, si w gen mari, ou di mwens si w gen menaj, tou sa, sa vle di kòmsi lè w ap aksepte yon wòl, fò w di moun nan sa, paske lè l deplase avè w, li pral nan grand premyè la, sa vle di fò w deja travay mantal moun nan, ou konprann, paske sosyete a li menm li pral di w, a, a, madanm miche, bobo ak entèl, kòmsi gon, sa vle di gon fristrasyon ki ka vin lakay moun nan, paske moun nan se imen li ye, donk ou, e li renmen moun li tou, sa vle di gon pakèt anchènman lè ke w aktris, ou gen yon moun ki nan vi w tou, gon pakèt bagay ki pou antre an liy kont, ou konprann? Wi. E yon aktris pa ka gen kenpòt moun avè l tou. Wi, trè byen. Fò gen moun tankou Maxo, Richard, wè. E tande non, tande non. E ou di ke e lè ke ou pral nan avan premyè oubyen grand premyè avèk moun nan, epi pou l wè se pat montaj bagay yo te ye, sa vle di ou di ke sa ka pwovoke anpil bagay. Ok? Men, èske tou lè ou te premye lanse w nan film, ann pran egzanp Journée de couleur 2, ki daprè mwen ki gen anpil sèn ke m renmen, ok, e ki enpresyon mennaj e paran w? Paske m pa panse w te gentan fè travay mantal la. M antre nan domèn sinema, anfèt, bonè. Depi a laj de 14 an, m jwe premye wòl mwen e nan fim ki rele Se ou ki koz, e premye wòl mwen se tchak m t al fè e se lanmou m t al fè avèk nèg la. Oh, sa vle di w ap fè lanmou depi a 14 an nan fim. E non plis tou, e se depi tou a 14 an m kòmanse, e m gen kèk bagay ke m konn ap ekri, ke m poko mete yo deyò. Sa vle di kòmsi li mande a 14 an, erezman, m gen yon manman cheri ki pa janm kòmsi bloke m nan anyen ke m fè. Depi l tyen aske l wè ke bagay la bon pou mwen, ke s on bagay ke s on domèn ke m renmen, li ban m fouch, l ap pouse m ale. Sa vle di se pa yon moun kòmsi ki pral, li pa gen tan kòmsi pou l koute moun ki pral di, moun yo ap senpleman di m te pito nan fim, y ap di wi se vre w te wè l nan fim epi bon, wè l gentan byen lwen l ale. Paske li pa pral tande kisa w pral di de kisa ki li fè, ou konprann. Li pa yon moun kòmsi, a vrè di li pa yon moun kòmsi ki gen lespri ki vrèman ouvè, ki gran, men m se yon moun ke m fyè de li anpil paske li pa ban m pwoblèm nan domèn sinema. Sa vle di kenenpòt wòl ke m pral jwe, e depi m di manmi m pral jwe tèl fim wi, tèl kontra siyen, tèl kontra met tan kòb, tan kòb eksetera, li di ok dakò, li tyen aske ke m bay le meilleur de mwen menm. Paske se yonn nan bagay ki toujou fè manman, tout kote ki enpòtan pou mwen w ap wè manman m prezan. Grand premyè yo w ap wè manman m la. E bon, lontan lè m te konn soti nan majorèt avèk lekòl mwen Kriswa, w ap wè manman m prezan, sa vle di tout kote ki enpòtan pou mwen menm, w ap wè manman m, pyon an la. Ok. Men bon, ann kite se ou ki koz 14 an, m pa kwè w te gentan gen mennaj. Non. Ok, trè byen. E non, se yon kesyon. Men ann pran, bon, m panse ke 14 an toujou, Journée de couleur 2, 14 an? Non, 16 an. 16 an. Potko te gen mennaj toujou? Non, m bezwen poze kesyon an, se nan yon fim ke w jwe, pou te gen mennaj, pou di m kijan l te konprann sa, piske lavaj sèvo sa w ap pale de li a, m panse kounye a. Non, se nan dènye fim mwen an. Ah, travay la te fèt. E nan dènye fim mwen travay la fèt. Ah, sa vle di ou vle di ke ou poko janm? Non, nan dènye fim mwen an travay la fèt, men sof ke moun m avè l la poko gade dènye fim nan paske lè sa l pa te la. Enben ok, m swete lè w gade l eseye konprann. Non, èske show ap soti avan? Paske l gade Journée de couleur l ap konprann. Sa vle di. Se travay la k ap kontinye. Travay la k ap kontinye. Gason ayisyen jalou anpil. E ke se de domèn, lè w nan medya, ou konprann, lè w ap jwe fim, lè w se yon moun ki nan, ki nan, m te ka di ki nan mond biznis lan, konprann, ki nan mond atistik la, dikou ou pa ka gen kenenpòt nèg, kenenpòt fanm akote w. Paske fò moun sa li menm, li konprann sa w ap fè a, ou konprann, fò li ka akonpanye w, fò ke l ka yon zanmi, li ka tout, jwe tout wòl pou ou. Ou konprann? Ya, trè byen. E m swete ke lè w gade fim nan, si w gad show a avan, m swete ke w konprann.